M jis pa renmen nouvo mayo seleksyon ayisyèn nan. M pa renmen l. M pa konnen menn kisa k fè ke mwen menm mwen plis renmen ansyen an. E paske m renmen ti ble wouj mwen e blan m anpil. Konprann? Ti ble wouj e blan, lè w ap gade wè kou a ti jan won. Ou konprann? Epi e logo a sou yon bò, sarete a sou yon bò. Paske fòk nou achte orijinal lan tou. Konprann? M ale sou website lan, m kwè l koute m 130 dola. E jodi a l fèk vini, men ni, men l tou vini ansanm avèk sachè ke Sarita voye l lan, li voye l avèk yon ti bagay konsa la, konprann? Li tou vini avè l, wè l di otantik. Wè, li otantik, se ke se orijinal lan mwen m achte. Paske m te di, avan menm ke m kritike e mayo seleksyon ayisyèn nan, fò m genyen l nan men m. Li rive nan men m la, mesye, m pa renmen l, mesye, m pa renmen l. M pa renmen l, men mayo a, m renmen design nan, Sarita a vin pi byen parèt. Men manke ble a, manke ble. Sa ke pou nèg yo te mete gri sa, e pou nèg yo te mete yon ble pal ladan l, menm jan yo mete ble sa la, ki te ka fè ble, wouj e blan reparèt ankò. Gade byen, wi, sa se ansyen an. Wè ansyen an? Wè? Ble, wouj e blan. Ou konprann? Ou konprann? Sa se ble, wouj e blan. Men lè w rive nan sa a, manke ble. E sa k pi bèl la, m t ap achte ble, ble a tou wi. Bon, pa t gen nan size mwen, li te out of stock. Pa t gen. Men, mesye, m p ap ban nou manti. M plis renmen ansyen mayo a. M achte sa. Menm jan sa te koute m 130 dola, sa koute m 130 dola tou. E m achte yon douzèn nan ansyen mayo yo. Oh, m achte l ansanm avèk sa tou. Sa a, m renmen sa. M pa t konn si l t ap vini konsa non. Paske m t achte sa a. E m di bon, si gen fredi lòt bò a, m pa konnen. Si gen fredi lòt bò a, m a mete yon djakèt. Oh, e lè djakèt la rive, m ap gade, m wè se yon djakèt ki vini trè, trè, trè mens. Ou konprann, sa vle di ou kapab mete l a nenpòt okazyon. M achte plis ke yon douzèn la nan ansyen an, paske m plis renmen ansyen an. Ble, m gen blan, ou konprann, m gen wouj. Paske sa mwen m vle fè, tout lè m ap nan lòt bò a nan bagay, nan mondyal lan, mwen m vle toujou genyen e tout rad ke mwen m ap mete avèk videyo ke nou menm n ap fè yo avèk mayo seleksyon an. Nenpòt 12 nan sa la, gen enpe m poko menm ouvè, menm ki gentan nan malèt mwen. E si m pa mouri, ou konprann, n ap wè nan mondyal la. Mesye, m plis renmen ansyen an. Nouvo a, m pa vrèman renmen l. Èske w t achte mayo a tou? Si w gen mayo a, di m èske w renmen l oubyen w pa renmen l. M ap tann avi pa w nan kòmantè a.